Si, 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 m pral Kalamèsi. Si, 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 m pral Kalamèsi. Si, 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 m pral Kalamèsi. Plizyè moun tande pale de Zeng Eksperyans, men se kisa ki zeng nan? Fondatè gwoup la Paul Beaubrun ki se, nou ka di, pitit Boukman Eksperyans ap eksplike n. Zeng Eksperyans se poutèt non an Zeng, lè w ale nan mòn anndan an Ayiti, moun yo, abitan yo pa konn non dread oubyen rasta, yo konnen zeng. Lè yo wè m, oh gade yon zeng oubyen papa m. Yo di banane. Gade yon zeng, gade yon zeng. Donk, m vin aprann kisa ki zeng nan tou. Depi m piti, manman m di m, a ou se yon zeng. Se yon espri ke ki an Ayiti, melanje de esklav avèk Native Indians. Oh, that's Endyen avèk Afriken. Malgre Zeng se yon gwoup rasin li ye, Filipinèz Cynthia Casasola chante nan gwoup la ak plizyè lòt mizisyen ki soti diferan kote. The base, of course, is Haitian roots. Baz la, byen si, se mizik ayisyèn nan, men nou melanje l. Nou mete kilti pa m nan ki se filipinèz, epi nou mete anpil wòk ak reggae. Men wi, definitivman, kè bagay la se rasin ayisyèn nan. The heart of it. Lè Paul te fonde gwoup la, li te vle swiv egzanp manman n ak papa l, Lolo ak Manzè Beaubrun, ki se fondatè Boukman Eksperyans. Bon, paran m jwe rasin, paran m jwe, paran m se Boukman Eksperyans. M leve nan Boukman Eksperyans, donk se sa m konnen. Donk, e se ladann ke m konekte tou. E dapre li, se yon fè nòmal ke l swiv yo. An Ayiti gen plizyè kilti, e pa kilti, gen plizyè ritm. Ou ka jwe konpa, ou ka jwe rasin, bon kounye a gen rap kreyòl. Donk mwen m deside jwe rasin. Menm jan Paul rive konekte ak fanmi l e ak kilti l nan jwe mizik, Cynthia ki gen 7 an marye ak Paul, ta renmen pase menm egzanp lan bay 2 pitit li yo. Paul is my husband, and I have two children. Paul se mari m, m gen 2 pitit ki mwatye ayisyen, mwatye filipinè. Mwen kwè anpil nan ede yo konprann kote yo soti, konnen rasin yo epi renmen kilti yo. Kilti ayisyèn nan vrèman bèl e li sanble ak kilti pa m nan. Nou konekte. Donk ou konnen se pa sèlman yon bagay ayisyen, men se yon bagay lemonn antye. We're connected, so it's not just a Haitian thing, you know, it's like a world thing. Ou t ap gade yon repòtaj Tele 1. This June, the VIP Experience Group is taking the Haitian music industry to the next level. Get ready as East Coast meets West Coast at the world famous MGM Grand in Las Vegas. Brace yourself for 4 sinful days and 3 sexy nights, featuring the famous Bingo Night, the Heaven on Earth White Party, and the Bikini and Martini Celebrity Pool Party, with live performances by T-Vice, Carimi, Harmonique, Oliver D, TPO, DJ Stacks, DJ Genuine, DJ Manny Mix, DJ Ricky Groove, and more. All hosted by international model Tico Armand and the voice of Haiti, Carel Pedre. For more info, log on to KompaInVegas.com, Facebook, Konpa in Vegas, Instagram or Twitter, Konpa in Vegas 2013. Konpa in Vegas at the world famous MGM Grand Hotel. Brought to you by the VIP Experience Group. Sponsored by Suri Accessories, Simply Me Design, Unity Records, Bernier Law Firm, Denalsi Clothing, and TDN Network. Don't miss this VIP experience.